Pyè nan ren se yon bann ti wòch ke ren yon moun pwodui. Genyen ki piti, genyen ki gwo tou. Se sèl minero avèk lòt sibstans ke nou manje, ke ren yo filtre nan san nou, ki vin anpile pil sou pil, yo kristalize jiskaske yo transfòme an ti wòch. Sa ki pi piti yo rive elimine nan pipi, men gen lòt ki rete bloke nan ren yo. Yonn nan bagay ki fè yon moun fè pyè nan ren, se lè l pa gen abitid bwè ase dlo. Yon endividi adilt ta dwe bwè pou pi piti yon lit dlo edmi pa jou. Si endividi a vin fè pyè nan ren, li ta dwe bwè plis dlo toujou pou ede elimine ti wòch ki pi piti yo. Yon lòt koz se lè yon moun manje anpil sèl epi l manje anpil vyann. Yon moun ki fè pyè nan ren kapab obsève sentom sa yo: pipi ki gen koulè san, kras san nan pipi, doulè nan do. Pafwa endividi a kapab gen difikilte tou pou l pipi. Yon moun ki fè pyè nan ren dwe bwè ant 2 a 3 lit dlo pa jou, sa ki pral pèmèt ke li pipi anpil e ki pral fasilite eliminasyon ti wòch yo pa mwayen irin nan. Nan ka ki pi grav yo, si endividi a pa rive elimine ti wòch yo pa mwayen irin, donk li kapab bezwen de tretman mediko, tankou pa egzanp litotripsi ekstrakòporèl, ki li menm fèt pa mwayen yon aparèy ki pwodui yon ond de chòk ki pral fragmante ti wòch yo, divize yo an ti mòso pou yo kapab elimine fasilman nan pipi. Apre sa, gen lòt tip de tretman pa chiriji ki kapab nesesè selon ka a. Mèsi paske w te akonpanye videyo a, pataje l e pa bliye abòne ak paj la si w pa t ko fè sa pou w kapab toujou jwenn nouvote yo.